pou nèg yo nan site a. Ok. Enben, nèg yo vin di ke se nèg sa yo ki ap fè anndan an pa mache. Enben, nèg baz Bougòm yo mentnan vin antre anba nèg Don Kato yo, anba Jude Célestin, pou fè magouy, pou bloke pwoblèm karavàn prezidan an. Paske gen nèg ki te gen kontra avèk DGI, avèk EDH, avèk imigrasyon. Nèg yo se la nèg yo fout kò ba yo. Nan paspò, nan ekstrè dachiv, nan pèmi kondwi, nan avèk kote yo fè asirans machin nan, ODVA. Nèg yo e la nèg yo antre kòb pou finanse baz Bougòy la anndan pou fè tenten anndan al ekri aba prezidan Jovenel. Men jiska prezan la, ou poko fin, ou poko banm eksplikasyon vrèman non, ou dim ke nèg yo gen pwoblèm paske Martelly te antre nan site a, mwen diw kisak dèyè tèt nèg yo, ke yo bezwen mete prezidan Jovenel atè lè yo menm yo pa gen okenn plan pou peyi a, kisa yo pral fè pou peyi a, yo pral lage moun nan plis mizè, eksplike mwen, m pa ka konprann. Nèg yo, pou plan nèg yo, pa gen okenn nèg anndan baz la k ka oze di plan nèg yo. Sa vle di nèg yo jis bay kòb, yo di fè kraze brize, vwala, men sa nou bezwen fè, fè sa. Men plan nèg yo ki nan tèt a yo a se jis mete prezidan an, yo pran pouvwa a pou afè yo kontinye mache. Paske prezidan an bloke tout magouy ki t ap fèt anndan DGI, magouy ki t ap fèt anndan ladwàn, magouy ki t ap fèt anndan ayewopò, anndan ODVA, magouy ki t ap fèt anndan imigrasyon. Nèg yo di men sa pa pase, tout nèg sa yo, yo fache. Yo di fò Jovenel kite pouvwa a. Bon sa vle di tout pwoblèm nan se paske y ap mete yon regilasyon nan peyi an pou nèg yo k ap vòlè nan tout administrasyon yo ke kounye a la yo bloke yo epi sa ba yon pwoblèm. Bon m di w bagay, genyen youn nan baz mwen yo ki t ap pale nan telefòn, men se sèten se avèk yon gwo tèt li t ap pale. Misye di nèg yo konsa, depi lè misye monte ap fè kòman sa ankò la ap chanje moun nan gouvènman an, anndan enstitisyon yo, mete yon bann ti jèn, bagay yo pa ka mache ankò. Menm paspò nèg yo te konn ap fè a konbyen mil, konbyen mil dola pou moun, yo bloke. Yo bloke, nèg yo pa kontan. So sa vle di ke se paske y ap mete, y ap fè peyi a vin dwat, kote ke y ap vòlè nan enstitisyon yo, prezidan Jovenel e mete yon kontwòl sou bagay yo. Bon, m di w, nèg sa yo se vòlè ke yo ye. Mwen, m pa fyè, m pa fyè, m pa fyè de sa m fè a. Paske yo toujou di pa manyen sa k pa, pa manyen sa k pa pou ou, men lajan an pa t pou yo tou. Nou tout pran l. W konprann? Nou pran l nèt.